Entènèt li fè sou mwen. Sa m genyen m pa mande l. Sa m genyen, sa m genyen e lè moun ap pale mal, moun ap griyen dan yo. Moun ap, nou pral eksplike moun yo. Moun ap griyen dan yo. Sa m genyen. Lè moun ap pale mal, moun ap griyen dan yo. Nou pral eksplike yo, Blan. Ban m eksplike moun yo sa k te pase. E n ap di tout zanmi ki branche sou TikTok, sa ka rive ou pa t konnen. E si w ale nan YouTube, ou ka wè kote ke mwen menm avèk Blan nou te abiye an sòlda. Ok. E se depi lè live sa te fèt la, Blan pa pòte l byen. Paske gen moun k ap kritike Liline. E gon dam ki di menm lè l te gen, menm lè l te bezwen 10 rezidans, li pa t ap pran Blan. Se sa k fè Blan li menm, sa rete nan tèt li. E si w al gade nan live la, malgre m pale jagon, Blan konprann sa m te di yo. Ok. So, mwen menm, mwen ka blèm tèt mwen 80 pousan. Paske m pa t sipoze fè live la avèk Blan, paske lè Blan tande bagay yo, li pa fè l byen. Ok, se paske lè nou te sot Sendomeng nan, e lè nou tounen, gen, m pa t panse si moun yo ta pral kritike Liline, ki se madan Blan, m pa t panse si yo ta pral di pawòl sa yo. Ebyen, mwen menm, mwen te fè live la avèk Blan. E si m te fè l andeyò de Blan, Blan pa t ap konnen sa yo te di de madanm ni. E Blan renmen madanm ni, madanm ni renmen Blan. E se sa k fè Blan kounye a, l ap kriye de tout bagay sa yo, li di li pa manje byen moun, li pa wè poukisa moun yo pa vle wè l, li pa wè poukisa moun yo ap kritike li menm avèk madanm ni. So, e mwen menm, next time, menm lè m ta tande yon bagay yo di sou Blan, byen ke moun yo p ap di anyen ankò, paske yo vin dakò, yo konprann ke Blan renmen Liline, Liline renmen Blan. Aprè live la, te gen anpil moun ki te rele, ki te mande Blan padon, ki te di Blan sorry, le fè ke yo te kritike Liline. Ou konprann, Blan? So, apati de jodi a, ou pa bezwen kriye ankò. Ou pa bezwen pale de sa ankò, paske moun yo te rele m, yo di m yo di w sorry, yo di Liline sorry. Kounye a, nou pral kontinye fè moun yo ri, nou pral kontinye danse, nou pral kontinye jwe, nou pral kontinye chante. Ok, moun yo di w sorry, yo pa t konnen si sa ta pral afekte w. Ou konprann? So, si tout moun ki anba live la, si nou ta vle wè live sa, ale nan YouTube, tape Rossiny Deronette, epi w ap wè kote mwen menm avèk Blan te abiye an kaki, an militè,